PGNE te prezan sou sit lan, avèk madam Jézula Blanc ak tout rès ekip li, pou yo te pwòpte espas la. Samdi an, se te gran pwòpte ki te genyen la, e yo genyen pou yo retounen paske ofirammezi moun ap frekante espas la, espas la ap retounen sal ankò. Sa vle di, nou menm fanm, nou konsyan de wòl nou nan chanjman peyi a, nou vle pati, nou pa mande pou nou patisipe, nou vini, nou vin patisipe nan chanjman peyi nou. 1, 2, 3, kisa apre kanal la fin konstwi, l ap ka pèmèt on fanm peyizàn ki konn plante rive fè pa rapò a sa l ap fè jounen jodi a an tèm de pwodiksyon? Fanm, plantè fanm yo, paske chaje la sou plèn Maribawou an. Nan mwa jiyè, m te ansanm avèk anpil la. Nou t ap plante sou tè sa, tè arab, tè fètil sa, ke Leta ayisyen met nan tèt li, yo ka fè Codevi kado pou l vin mete beton an. Ebyen, gon pakèt fanm jèn kon granmoun ki te kanpe la a, nan mwa jiyè a, ki t ap plante. Se te yon aksyon senbolik yo t ap poze pou yo di yo p ap bay tè yo, paske yo konn sa latè vo. Se fanm ki te avèk wou, se fanm ki te avèk manchèt ki t ap plante. Men nou espere pou fanm sa yo, pou yo pa kontinye fè agrikilti nan nivo ke y ap fè l lan, pou yo fè agrikilti, pou nou gen de gran antreprenè fanm k ap fè agrikilti pou bay peyi a manje, paske depi nou egziste kòm peyi, fanm toujou travay latè, fòk fanm kontinye travay latè e fò yo gen bon jan zouti pou bay peyi a manje, paske latè pa bay manti, depi kondisyon yo reyini, n ap ka fè manje pou nou manje e n konte sou medam yo. Se pa sèlman pou yo kuit manje a, pou yo menm pou yo mete semans nan tè a pou fè manje, pou yo menm pou yo rekòlte, pa sèlman pou fè manje, men pou yo vann, pou yo sibveni a bezwen yo, pou yo vin tounen de gran antreprenè agrikòl nan peyi a. Pour avoir étudié en République Dominicaine, èske w panse Dominiken yo ka di se yon trayizon le fait que ou vin bay patisipasyon w nan peyi w? E bon, mwen menm t al etidye an Repiblik Dominikèn, se vre, paske yo di l, mwen etidye nan yon inivèsite leta, men m pa t pran plas dominiken nan inivèsite leta, paske politik yo genyen lòt bò a, depi w se etranje, ou pa peye tankou dominiken. Pandan yon dominiken t ap peye 200 peso jiska 300 peso pa semès, mwen menm m t ap peye 600 dola ameriken. Yo pa t fè m kado, se vre, mwen te etidye lakay yo, mwen m pa gen pwoblèm avèk pèp dominiken mwen menm. Men je dois défendre les miens. La a se li m genyen, e li k pou mwen, peyizan sa yo se peyizan m, se yo k sanble ak manman m, se yo k sanble ak papa m, se yo pou m defann, se yo ki genyen menm san avè m. Lè yo nan bon dwa yo, se pou m defann yo. Yon dominiken ka pran l otreman, je m'en fous. An konklizyon, èske kanal la ap kanpe? Mezanmi, pa di bagay konsa la non. Ou ka pran kou wi la. Pa gen kanpe, sa n di? Pa gen kanpe. Vwala, mèsi. Avèk laprès nan non Komite Jesyon Konstriksyon Kanal Irigasyon sou Rivyè Masak la. Yè nou te fin koute alokisyon prezidan Abinader ki di pa rapò a sa k ap pase yo, li pral reyaktive konstriksyon kanal Lavihi a pou nou jwenn mwens dlo. Konsa, annatandan yo negosye, li pral, espanyòl la m bezwen tradui, li pral on jan pi soup pa rapò a desizyon tèt chaje ke l te pran lè l te panse ke nou, si fwontyè l fèmen, grangou pral tiye Ayisyen. Bon, yo kòmanse rann yo kont se pa vre, paske malerezman nou pa ka travèse Dajabón, mwen m gen zanmi Dajabón ki voye foto pou mwen. Sanksyon Abinader yo, yo gon efè boomerang. Paske si gon moun yo koze tò a yo, se Repiblik Dominikèn yo koze tò a li. Paske yo kòmanse konprann li, yo kòmanse ap pèdi dè milyon. Yo konprann kounye a nou menm lajan an nan men nou, nou ka achte tout kote, lajan an p ap gate. Sepandan, pwodui perisab de twazyèm kategori yo vann mwen. Mwen m tande Dominiken k ap di l menm, on ekonomis, k ap di pwodui y ap vann nou an, yo p ap jwenn mache pou yo vann li nan rejyon, yo p ap jwenn okenn lòt mache pou yo vann li nan rejyon an. Epi yo konprann pou yo fè nou santi nou pa vo anyen, nou se dè mwen ke ryen. Enben jodi a, Ayisyen kòmanse konprann, Ayisyen konprann ke se nou ki bòs la paske se nou ki gen lajan. Yon fwontyè fèmen, plizyè lòt fwontyè ka ouvri. E tou, nou deside tou pou nou pran tèt nou an chaj pa rapò a frekansite ke Abinader fè, fèmen fwontyè de manyè inilateral, san l pa mete kenn moun, kenn otorite nan bò pa nou an okouran. Nou di se paske li konprann li te gen kontwòl vant nou. Se sa ki fè n ap redouble defò, n ap mande tout Ayisyen ki deja montre yo solidè, ki deja montre, fè prèv dinyon sa, pou nou kòmanse, pou kontinye ini nou, pou nou kòman, pou nou pote solidarite ak travay k ap fèt sou rivyè Masak la, pou l fèt, pou l fini e pou nou kontinye, paske yo pa vle sa, yo pa vle nou gade latè, yo pa vle nou retounen vè latè. Ebyen, menm si nou pa te konprann ni avan, jodi a Abinader fè nou konprann ke wi, si nou tounen vè latè, l p ap bon pou li, paske yo vle toujou kenbe nou kòm dè konsomatè, e dè konsomatè ke yo meprize, yo pa menm pran konsyans ke nou menm, kisa nou pote kòm richès nan ekonomi Repiblik Dominikèn nan, e sesi nan tout sans. Yo p ap dakò, yo p ap dakò pou nou kòmanse avèk agrikilti, pou agrikiltè nou yo, ki se sanse cheviy ouvriyè sou chantye agrikòl yo a, pou yo ta retounen vin travay lakay nou lè n ap fè, lè nou deside retounen vrèman vè latè. Yo p ap dakò mendèv a bon mache sa, paske Dominiken p ap fè l pou yo. Yo p ap dakò lè peyi nou kòmanse mache pou Ayisyen k ap konstwi tout gran gwo enfrastrikti sa yo an Repiblik Dominikèn, pou yo ta retounen vin travay lakay yo, paske enfrastrikti sa yo pral koute yo plis kòb lè se Dominiken ki pou al sou yo. Ebyen, jodi a nou konprann sa. Jodi a nou konprann sa, se sa k fè n ap fè sakrifis. Wi, fwontyè a ki fèmen an ka fè enpak sou nou. Men enpak la, jan yo te konprann nan, li pa vrèman negatif. Wi, li gen asyèt alimantè yo pa rapò a nou menm k ap viv sou fwontyè, gen anpil bagay nou te toujou konn al pran an Repiblik Dominikèn, n al pran yo au jour le jour an Repiblik Dominikèn. Men kounye a Wanament, bon, menm mwen m etone. M pa twouve moun k ap plenyen pou sa yo te konn jwenn an Repiblik Dominikèn ke yo pa jwenn ankò. Tout moun konsyan, tout moun konprann, je tout moun ouvè kounye a. Tout moun konprann ke nou dwe granmoun lakay nou, nou dwe mèt lakay nou. E toutan nou depann de yon peyi pou ki ba nou manje, nou pa ka di nou granmoun, se foli granmoun nou genyen. Ebyen kounye a, nou deside n ap pran desten nou an men. Abinader nan alokisyon l lan tou di, aprè sa k ap pase la a, relasyon antre 2 peyi yo, fwontyè a p ap janm menm jan ankò. Nou di wi, li gen rezon, fwontyè a p ap janm menm jan ankò. Paske pou fwontyè a sa ouvri, fò gen chita pale ki fèt pou yo rekonèt, pou yo rekonèt dwa nou, pou yo rekonèt nou kòm dè patenè, pou yo trete nou degal a egal. Nou p ap gen lajan nan men nou pou yo trete nou tankou timoun. Fò nou retire lide pretansyon Abinader gen nan tèt li, li konprann ke se prezidan de lil ke li ye a, fòk nou retire l nan tèt li. Fwontyè a p ap fèmen, p ap ouvè si tout bagay sa yo pa defini. Dwa komèsan yo ki nan mache a, dwa pou nou vann, pou entè-echanj lan lib, pou entè-echanj komèsyal lan fòk li lib. Nou gen de pwodui ki de meyè kalite, ki pran pri mondyal an Ayiti. Yo pa ka travèse libreman an Repiblik Dominikèn. Sepandan bagay twazyèm, katriyèm kategori yo vann yo lib pou yo antre an Ayiti. Tout sa yo pral redefini. E si Leta konprann, yo pral chita. Paske bagay sa se yon pwoblèm ki pral diskite, dyalòg lan, o pli wo nivo. Men si Leta konprann, yo pa pran an kont revandikasyon nou, doleyans tout Ayisyen, e patikilyèman Ayisyen ki nan zòn fwontalyè yo, yo pral chita lòt bò a, yo negosye, y ap negosye afè pa yo, yo p ap negosye pou pèp ayisyen. E nan negosyasyon pa yo, yo pral fè a, gen yon bagay ki pa genyen deba sou li, konstriksyon kanal la. Kanal la ap konstwi, kanal la p ap kanpe. Si Leta vle, se yon ouvraj de Leta ke l ye. Mwen tout jounal m ap pale avè l, y ap mande èske Leta prezan. Si Leta vle, l ap vini la, l ap vin akonpanye e je nou ap rete kale ap gade, se pa yon ouvraj ke nou pral remèt Leta 2 mwa aprè, yo ban nou pawòl, yo kanpe ale, sa p ap pase. Pèp Wanament Ferye ap toujou rete vijilan. E tout moun lòt kote ki soti tout lòt kote. Mwen di nou, m ap di nou, m ap mande nou, m konnen nan moman sa tout moun sou emosyon, yo vle, men se pa yon batay nou ka kontinye, nou ka kòmanse pou nou kanpe la. Se yon batay de longue haleine ke li ye. Nou pa fin konnen kiyès ki ènmi nou. Men nou menm, peu importe ènmi ki anfas nou an, nou se pèp lan, e seul le peuple est souverain, n ap goumen jiskobou pou souverènte alimantè nou, pou souverènte ekonomik e politik peyi an, nou p ap lache priz. Moun ki vle, Leta, nou t ap twò kontan se Leta peyi nou. Byen ke anpil fwa yo pa montre yo se dè responsab, men nou anfas yon lènmi, nou gen yon lènmi komen, Si se vre ke yo menm, yo konnen nou nan bon dwa nou, aksyon n ap poze la a lejitim, fòk yo pwouve sa. E yo p ap pwouve l avèk pawòl. Yo p ap pwouve l ak bo diskou. M wè gen moun k al rankontre PM Ariel Henry nan èyapòt rele viv. Pa gen kenn rezon pou nou rele viv. Se vre, li pwononse l, li di sa nou te vle l di an. Se deja yon premye pa. Men la a sou kanal la, se aksyon ki pou poze. Mèsi. Alò, ban nou yon ti eksplikasyon konsènan pèl ekskavatris sa ki rive sou chantye a jodi a. O, pèl ekskavatris lan, m te manke bliye sa. Se nou ban m okazyon pou m salye e retire chapo m devan inivèsite ISTEA ki fè kontak avèk nou, ki konnen nou te bezwen de materyèl e sou chantye a, lè nou pa ka jwenn pate PTC yo, e ISTEA sòti Pòtoprens avèk yon pèl ekskavatris ki vini vin travay sou rivyè a pou devye rivyè a. Se pa devye jan dominiken yo di an, yo bezwen fè gabyonaj nan li rivyè lan, yo pral devye dlo a pou pèmèt yo fè travay lan. M tande yon lòt teknisyen, genlè se yon moun ke tout moun tande ki rele Osiris Tavares an Repiblik Dominikèn k ap rakonte, k ap chante yon chante, m tande ki di ke o o wi, rivyè, priz yo pran sou rivyè lan, yo pran l pandan rivyè a poko soti Ayiti, priz, pi fò priz yo pran se an Repiblik Dominikèn ke yo ye. Mwen di l, e l kenbe atik 10 Trete de pè 1920 e d'amitye, d'amitié et d'arbitrage 1925 lan, pou l di ke yo gen dwa pran tout priz sa yo, lè sa a rivyè lan se lakay yo, li pa te fè fwontyè ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Ebyen, la sa l di a ba nou rezon, paske kote nou ye la a rivyè a pa fè ofis de fwontyè. Ni bò kote nou ye la a, ni pa lòt bò a se pou Ayiti. Rivyè Masak totalman an Ayiti, kote n ap pran priz lan. Si li vrè pou yo, li osi vrè pou nou, ke nou lakay nou, rivyè a pa fè fwontyè la, n ap itilize. Byen ke sa pa kenbe, paske atik 10 lan di byen, pe enpòt kote rivyè lan pran nesans lan, nou tou lè de gen menm dwa sou li. Sa se chèche y ap chèche entèprete atik la an favè yo, men malgre sa l pa an favè yo, paske sa yo di, paske lè rivyè Masak rive nan konfliyan, kote l rankontre avèk rivyè Bèna, Kapoti e Jan de Nant lan, sa se son ti ravin ki vini, yo tèlman eksplwate l bò kote pa yo a, pa vrèman gen dlo ki te rive la. Ri Masak nou wè la a, ki sa l ye la a, se rivyè Bèna ak rivyè Jan de Nant ki fè l. Sa fè nou gen plis dwa toujou. Byen ke m toujou di nou, menm lè nou pa t genyen afliyan sa yo ki vin alimante rivyè Masak, nou t ap toujou genyen menm dwa a. E n ap jwi dwa nou, pa gen pèsonn ki ka anpeche nou jwi dwa nou.